Sosyete, kòman nou ye? Ebyen, se yon nouvèl byen cho m pote pou nou. Pou m fè nou konnen Amerika nou wè n ap gade la, li vann, men l pa bay pèsòn papye. Ebyen, moun sa yo n ap gade la se yon doktè, misye rele Survash, misye fèt isi Ozetazini, nan Washington DC, misye al lekòl isi, misye fè tout inivèsite li, misye se yon doktè, ebyen finalman, misye toujou renouvle paspò li chak ane. Chak lè 10 an rive, finalman kounye a, misye renouvle l pou ane sa, yo pa voye l ba li, se yon lèt li jwenn, yo di l ke li pa sitwayen ameriken, pinga l ase pèmèt li pou l ap fil paspò sitwayen ameriken. E chak eleksyon l vote, sa k pase lè l te fèt, papa l te diplomat nan anbasad Iran, ebyen yo tou retire sitwayènte a nan men l, yo di l la degaje l pou l jwenn yon green card nan Amerika. Mezanmi, se konsa peyi sa a ye, li vann, men li pa bay papye. Degaje w, bon, kote ou gen Ayiti a, al sekle l, bati kay sou li, pase pou tounen lakay. Bondye.